Aya. Oh, mesye, gad kamera douvan m. Aya. Aya. Toutalè, toutalè, ok, dakò. Toutalè, n ap gen tout detay, dakò? Mesye, gad kamera, gad kamera. Aya, sou non pakè. Eksplike kisa, senatè. Talè n ap gen. Se nan kad yon envitasyon, se toutalè n ap gen. Dakò? Pa di n jan pou n travay non. N ap gen detay. Ou gen yon jenou devan. Wè, se sa m renmen. Gade pou wè. Gade pou wè. Non, non, non. Kale pou lavi. Chèf serye, kale pou lavi. Chèf serye, ann ale. Aya. Epi, Atansyon, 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 atansyon. Mèsi. Nou konprann ke ansyen senatè Garcia Delva, depite a de repriz, depite a de repriz, senatè yon fwa. Si nou jwenn tout Ayisyen konsa nan peyi Ayiti t ap chanje. Nou wè Gracia fè tout vil nan tout peyi a l ap mache chante. E gon bagay ki atire atansyon m, pandan l nan palman an, li oblije kite seyans pou l al pou l al jwe, pou l al fè kòb, ti kòb pou l fonksyone. Sa vle di se pou yon nèg ki kwè nan koripsyon. E jodi a ankò l gon sinyal. M ta swete tout moun pran sa vrèman nòmal. E depatman Latibonit e tout peyi a fyè de sa. E pa jan de otorite lè yo envite yo k ap fè mawonaj. Yo envite l, li vini. E moun ki envite l la pa vini. Èske nou wè, nou wè istwa a? Yo envite l, li vini. E moun ki envite l la pa vini. E jodi a, e jodi a ankò, e jodi a ankò. E jodi a ankò, li prè pou l reponn kesyon a nenpòt lè. Poukisa? Mezanmi, mwen menm ki avoka, èske m pa gen kliyan ke mwen gen dosye m ap trete pou yo, dosye a poko fini? Èske nou menm ki jounalis, èske nou pa gen patwon medya ki dwe nou poko peye nou? Yon moun ki nan biznis, ki nan komès, èske l pa genyen moun, founisè yo l dwe? Ebyen de menm pou yon atis, se nòmal, li ka genyen yon ti pwoblèm avèk yon pwomotè ki gen ap, men tande, sa m pa, e, e, tande, e, e m pa antre menm nan sa, paske lè w pale de pwomotè, w pale de atis, se frè, se kòkòt ap figawo. Sa vle di, se pa yon bagay ki grav, se moun petèt ki wè peyi a, ki wè peyi a renmen Gracia Delva, ki konprann ke senatè Gracia Delva pa janm kite peyi a yon jou, li ret la. Epi k ap fè dezòd, menm lè yo konprann ke yo pa ka fè tout dwa ayisyen pou l kite peyi a. Mèsi. Senatè, de kisa yo repwoche w? De kisa yo repwoche w? Foto m te vin fè. Ban m redi. Atansyon, atansyon. Atansyon, atansyon. Senatè, kisa komisè a Foto. Talè, senatè, ban nou de mo anvan ale non. Senatè, anvan ale. Foto, foto, foto. Foto, foto. Kot mèt Caleb te prezan sou envitasyon Calvinsky. Yo envite senatè a pou l te prezan, ebyen sou plent Carl Paul Bavensky. Malerezman, senatè Gracia Delva avèk avoka l te prezan byen bonè nan pakè a, men la pati plenyant pa t prezante pou te vin soutni plent yo a. Nan dinamik sa, ebyen, komisè la, ebyen, nou an matyè penal, e di moun ki pote plent lan, ebyen, dwe vini pou komisè a tande l, pou l ekspoze fè oubyen griyèf li, e lè sa a, komisè a t ap genyen pou l tande, m te kab di, pati ke l envite a. Men malerezman, ebyen senatè a te, kòm yon moun ki respekte lalwa, ebyen li te prezan pou ke, ebyen komisè a pou te kapab, komisè a te kapab tande diferan sa, men malerezman, lotre pati, li pa t prezante. Ebyen sou baz sa a, Men komisè a oblije, ebyen pa tande e pati e senatè Gracia Delva, li oblije voye afè la, li kab di te gen pou jwe. Ebyen nan peryòd la, nou konnen zòn anwo Laboul, ebyen Ti Makak te pran zòn nan, ebyen lè sa senatè a pa t kapab al jwe bal la. Ebyen li te mande a Bayrensky pou kapab fè yon nouvèl, m te kab di pwogramasyon. Li te pwograme bal la pou yon nouvèl dat. Men malerezman, ebyen jiskisi, ebyen senatè a Bass Konpa li disponib e djaz la disponib pou jwe pou Yo te gentan peye djaz la kòb la? Yo te bay yon pati, jeneralman, wè. Lè w envite yon djaz, ou konprann? E lè w envite, m te kab di yon gwoup pou jwe pou ou, ebyen kanmenm, fò w kòmanse peye administrasyon gwoup la. Men, pou m di nou pou listwa e laverite, Il y avait déjà une plainte qui a été déjà déposée dans le cadre de cette affaire. Et à partir de cette plainte, nou te kòmanse vèse, m te kab di sou sòm ke nou dwe ba Mensky a. Malerezman, bon, le parquet est indivisible. Ebyen, avoka Bavensky a ki te e premye komisè dosye a te devan l lan, ebyen, l ale devan yon lòt komisè. Sou baz sa a, nou montre ke e nou pa t gen posibilite pou m te kab di pou fè valwa, m te kab di lè pwen de dwa, paske komisè a pa t rete pou l kapab tande dosye a, men l ranvwaye dosye a la pwochèn. Ok, mesye, jan konfrè a di a, se sanse klè. Olax Juvens Cadet, m se avoka nan bawo de Pòtoprens. Dosye sa li pandan devan tribinal depi le 4 avril 2022. Te gen yon premyè envitasyon ki fèt devan pakè kote yo te mande Gracia Delva pou vin reponn a zak sa. Paske le 20 an avril 2022, Gracia Delva kenbe Paul Barvinsky, li rakonte l yon pakèt istwa pou Barvinsky ba l yon kòb. E kòb sa, li te pran angajman, li te di men sa l pral fè ansanm avè l e men kòman l ap ba li yon retou sou lajan sa. Malerezman, aprè anpil tantativ alamyab, plizyè reyinyon, diskisyon, ansyen senatè a Gracia Delva e chantè gwoup Mass Konpa a, mwen eseye rankontre avèk manadjè Mass Konpa, mwen eseye rankontre avèk zanmi e fanmi Gracia Delva. Malerezman, tout sa nou eseye fè, li se woule l ap woule nou nan farin. Mwen menm jodi a, m panse ke pakè a yn responsabilite pou l pèmèt ke Carl Paul Bavinsky li repare nan enjistis sa yo fè l la. M kwè pakè gen 2 responsablite. L ap fin apresye dosye a e l detèmine èske enfraksyon yo pote plent kont Gracia Delva yo egziste, pa egzanp abi de konfyans, eskwokri e asosyasyon de malfetè. Answit, mwen ta swete pou pakè a pran Gracia Delva an eta, voye l devan kabinè denstriksyon pou dosye a fè chemen l, paske nou pa ka nan yon peyi kote nèg yo, yo itilize tit yo. Le fait que c'est un ancien sénateur de la République, e jan l di l la, s on sipèsta l ye, li pi fò ke lajistis, li pa pè lajistis. Mwen m kwè ke personne n'est au-dessus de la loi, de la justice, nenpòt moun ki vyole lalwa, nenpòt moun ki komèt yon enfraksyon, si pakè ki se chèf de la poursuite la, l estime enfraksyon yo reyèl, yo egziste, le parquet n'a aucune autre responsabilité que de déférer le dossier devant le cabinet d'instruction pou moun ki prezime koupab la, pou yo enstwi dosye a e pou yo fè ce que de droit. Mwen espere e lajistis, le parquet de Port-au-Prince, en la personne du commissaire Dorval, l ap fè ce que de droit e j'ai foi en la justice. Merci beaucoup. Avoka Chomèt, youn nan avoka ansyen senatè Gracia Delva yo fè konnen lòt pati a pa, alò mawon dosye a yo pa prezante. Li pa ka mawon. Il est le plaignant. Carl Paul Bavinsky se li menm ki deside vin pot plent nan pakè. Li pa ka mawon. Jodi a l gon anpechman paske l aletranje, aktivite l ap mennen anpeche l la, Il a été assisté par son avocat et depuis en 2022, m ap fè sa, m ap asiste Karl Paul Bartensky sou dosye sa. Dèfwa m gen lòt anpechman ki anpeche m reponn a envitasyon pakè, men jodi a, je tenais à venir à me présenter devant le parquet pou m ekspoze sitiyasyon sa. E nou pran lòt randevou pou vandredi 28, mèkredi 28, 28 janvye. 2022. Li gen kòb la, li reyini, li di l ap bay li, dèfwa l bay randevou, li pase misye an derizyon avèk tout yon pakèt bann lòt istwa. Dèfwa l di manman l malad, aprè sa l di l gen antèman manman l, li itilize yon pakèt bann istwa. Mwen m kwè ke Gracia Delva pou pase w, ansyen depite, ansyen senatè e chantè, se yon sipèsta nan peyi a tout moun konnen e gen anpil moun ki renmen l. Mwen kwè ke se yon movè depa pou kite non ap site nan dè kesyon ki nan oken rapò, ki nan oken fondman an matyè de moralite e de jistis. Men konbyen tarif kòb sa ta ye? Se gwo lajan, li 24 400 dola, men Paul Bartensky deside kite enterè yo paske l di Gracia Delva te gen de rapò ansanm avè l, li pa bezwen bay enterè yo, men gwo manman lajan fòk li bay li 24 400 dola ameriken. Mèsi. Otomatikman pa gen penal ni sivil. Se poutèt sa m panse konfrè a ki se avoka lòt pati an, mwen panse l konn sa tou. Men nan sousi pou li nwi ansyen senatè a, nan sousi chowòf, nan sousi chowòf, li fè yon envitasyon, yon envitasyon fwa, yon envitasyon politik. Politik! Paske mwen panse ke e se pa konsa. Tout moun konnen lè yon moun te gon dil avè w, li kòmanse peye w, menm si li pa ko fin peye w, ou konn sa pou fè, se some l epi pran vwa sivil, e pa vwa penal li ankò. E te deja gon yon pakè, yon komisè ki te sezi sa, alò ou pa ka al devan yon lòt komisè. Se menm plent ki te la deja, se swivi l. Sa vle di se son dè teknik jiridik m panse ke konfrè a konnen, petèt dan le sousi de vyole la lwa, dan le sousi de nwi lèks senatè Gracia Delva, dan le sousi de nwi Mass Konpa, petèt m pa konn pou kisa k nan tèt li, li fè sa. Men m ap di pèp la, pa gen anpil Gracia Delva an Ayiti. Yon nèg ki depite a plizyè repriz, 2 fwa, ki vin senatè, li toujou ret an Ayiti. Li renmen depatman Latibonit, li renmen Ayiti, li renmen tout peyi a. Se yon moun pou n ankouraje. Se yon moun pou.